hola, bonjou tout moun, kòman nou ye? M espere tout moun byen, tout moun anfòm. E sa k pase menm? Nou konnen gen anpil Ayisyen ki pa konn kisa yon biznis ye. Ou konprann? Yo pa konn kisa yon biznis ye. Yon biznis pa yon jwèt, m toujou di nou sa. Chak fwa m ap di nou sa, yon biznis pa yon jwèt. Just kòman biznis lan ye? Fò w envesti, yeah, pou w kapab reyalize sa w bezwen an. Pa gen anyen w ap fè ou pa envesti. Yeah, se sa. Menm lè ke w bezwen manje, se envesti ou envesti. Just, ann pran egzanp, ou bezwen manje yon ti diri avèk yon ti pwa kongo, yon ti legim, bagay sa yo. Sa yo rele gombo Ayiti a. Sa vle di ke tout sa fò w depanse. Ya fò w depanse, fò w achte tout sa w bezwen pou w kapab fè manje a. How, ou bezwen fè yon biznis, w ap ka envesti. Poukisa m pote ti videyo sa? Paske gen anpil moun k ap di konsa ke kòman pou yo fè rantre nan yon biznis, fò se depanse pou yo depanse, bagay sa yo, tandiske yo, m ap di yo kòman yo pral fè lajan, epi se depanse pou yo depanse. Yeah, of course! E m sonje dènyèman gen yon patnè ki t ap pale ansanm avè m ki di m konbyen kòb li te depanse pou li te kapab reyalize yon bagay li te bezwen fè. Kisa l ye? Misye te gen yon bagay ki te pèdi. So, pandan bagay la pèdi a, misye menm bezwen rekipere bagay la, misye te lakay yon gangan, tout moun konnen kisa yon gangan. Menm lè ke se nou menm se frè legliz nou ye, se levanjil n ap nou ye, levanjil n ap pale, just nou kapab pale de sa paske se yon enfòmasyon n ap jis pote pou nou. Pandan misye rive lakay gangan an, just, gangan mande misye pou gen 17 mil e pik pèso, pou li kapab rekipere moto a. So, Mouche te di li pa ka depanse kòb konsa pou li rekipere moto a, se moto a li bezwen. E gangan se lajan li pral bay miche. Sa miche fè, miche oblije depanse lajan. Kounye a miche rekipere moto a e miche vin gen machin. Nou pa konnen konbyen moun gangan manje paske se li konnen. Sèlman li ba miche lajan. Just se sa. Sa vle di se menm jan tout sa w fè fò w depanse. Ou vle rantre nan biznis lan ki se TLC Total Changer, just kisa pou fè? Yo mande w pou rantre avèk yon ti monnen. Ti monnen yo mande w pou rantre ansanm avè l la se pa anpil kòb. So, kisa li ye? Konpayi a li menm li ofri w pou li ba w yon pwodui pandan w fèk antre nan biznis lan pou w eseye sou pou ou menm pou wè kòman pwodui a bon pou w kapab pale moun de li pi byen e konsa tou pwodui sa w kapab pran l tou ou vann ladan. So se konsa. Ann pran egzanp mwen menm m te antre nan biznis lan m toujou di nou tout moun sa nan videyo m konn ap pale de sa. M antre nan biznis lan avèk 153 dola ameriken. So kisa li? Konpayi a voye yon package pou mwen ki gen 10 pwodui ki bon pou m retire grès nan vant moun, ou konprann, vant ou vin plat nòmalman. So, se konsa. Kounye a la, m pran youn nan yo, m vann 9. Ann di m vann 9 la a 20 dola ameriken. Konbyen li vin soti m la, timoun? Li vin soti m 280, 80 dola ameriken. 180 dola ameriken. M vin gen 180 dola ameriken, sa vle di konsa ke m pa pèdi. M fè benefis e m bwè nan pwodui yo. E kounye a m wè ki efè l fè, m ka pale yon moun de li. E sa k biznis. So, se konsa. Just nou ka rantre nan biznis lan san pwoblèm, nou pap pèdi lajan nou an. So, e avantaj ou gen lè w nan biznis lan ankò, gen anpil moun ki pa konnen. Lè w fèk rantre nan biznis lan, ou ka poko menm jwenn pwodui konpayi a ap pote ba ou a pou kapab vann li pou fè manman lajan ni benefis ou an. So, ou ka jwenn yon moun tou ki vle rantre nan biznis lan, ou rantre moun nan nan paj biznis ou. Ou gentan fè 40 dola. So, se konsa, ou ka fè menm 100 dola tou, sa va depan de kantite package la moun nan rantre l achte a, so e bagay konsa. Twazyèmman tou, m toujou di ou ka vann pwodui yo tou. Ou ka vann pwodui yo an lin. So, ou gen yon website kote ou ka vann pwodui yo san pwoblèm. So, se yon bagay konsa. Biznis k ap fèt timoun. So, m mande nou pou nou abòne ak chanèl la, ou konprann? Abòne ak chanèl la ki se Josué Compère, epi like paj la, pataje. So, pa bliye kite yon kòmantè non timoun pou m ka wè nou. Kite yon ti kòmantè k ap fè m plezi epi m kapab reponn ou nan kòmantè a. Lè sa ke m ap ka konnen kòman m ka plis esplike nou de biznis lan. Paske kòmantè yo fè m byen. Yeah, kòmantè yo fè m byen. A chak fwa m jwenn yon kòmantè, e sa pouse m gen plis nivo pou m pale de biznis lan. So, se konsa l ye. La m lakay mwen la timoun. Yeah. M lakay mwen. Lè m potko nan TLC, m potko gen kay sa, ou konprann? M lakay mwen. Menm lè ke li pa kay mwen, men se yon kay m peye, ki byen chè, m anfèmye, ou konprann? Si n ap gade byen, nou wè sa pa ti kay. Yeah. M lakay mwen, yeah. M lakay mwen, so, konsa. Yeah, e konsa bagay la ye, nou wè li? La kote m fè ti detant mwen, yeah. Se yon bagay k ap fèt, biznis k ap fèt, timoun, se pa jwèt. TLC Total Life Changer. Yes, se yon bagay konsa, nou wè li? Yeah, m ap antre montre nou kay la. Menm lè nou pa t mande m sa, men m ka montre nou. Paske nou konnen kòman bagay yo ye. M ap pale nou de biznis, m ap pale nou de sa biznis lan fè tou. Ret branche, n ap wè kòman bagay yo ye. Nou wè li? Yeah. E konsa m ap viv kounye a la, m ap viv yon lòt fason. Gras a TLC, Total Life Changer. Jacques Falon, respè pou ou. Bon konpayi, bon direktè. Ya, Jacques Falon timoun se li ki fondatè konpayi a, nou konprann? E li ki fondatè konpayi a, e li ka ban nou tout sa nou bezwen nèt. Se gras a Jacques Falon ki fè nou ka pale de TLC konsa. La se ti kote m fè manje mwen, m lave ti veso mwen, nou wè li? Yeah. Ya, san pwoblèm. M pral prepare yon te la. M pral prepare yon te la pou m ka montre nou kòman pou nou kapab prepare te a pou nou kapab bwè li san pwoblèm. Kòman nou kapab retire grès nan vant nou, ou konprann? Ya. Sa e ti frijidè mwen, wè li. M bwè ti bagay, ou konprann? Chaje bagay anndan la timoun. Ou konprann? Se yon bagay konsa li ye. Ya, la se nan salon. La m kenbe salon, yonn deyò, yonn anndan. Yon bagay konsa li ye. Nou wè li? Respekte. La m gon premye kabann la. Ya. Yes. One love, one love. M ap salye kèk konpatriyòt mwen anba videyo a, e espesyalman moun ki nan TLC deja nou konnen yon bagay konsa li ye, m toujou fè sa. Espesyalman m ap salye coach Vanessa Jean Baptiste, ya, e direktris nasyonal nan konpayi a, wi. Moun k ap fè pil kòb, pil kòb nan TLC, one love, pil lajan, san pwoblèm. M gen coach Vanessa, ya. M ap salye gwo coach Ana Cantela. Oh, e se Dominicana. Respekte biznis k ap fèt. Ay di, tout moun nan biznis nan. Ayisyen ladan, Dominiken ladan, tout nasyon ladan. Ou konprann? Just poukisa nou menm nou pa ta menm fè biznis ansanm avè m? Ret branche, pataje. Pa bliye kòmante. Kòmantè nou ap pot anpil bagay. Nan lòt ti videyo k ap vini epi tou. Nimewo telefòn mwen sou chak videyo m lage. N ap pale, ret branche. M avè nou wi jiska lanmò. Abòne, pataje. Ya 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 ya. Ou ta montre yo chanm ou dòmi an, babe? Non, m pa bezwen montre yo chanm kote m dòmi an. Bon, montre yo. Oh, men chanm lan tou, men chanm lan, men chanm lan, men chanm lan, men chanm lan. Yeah. Men pa gen limyè nan chanm lan non cheri. Eskize m timoun, si nou wè fè nwa, pa gen limyè nan chanm lan. Poko limen limyè, paske nou konnen. On bagay konsa l ye. E kabann nan, TLC li ye tonton. Ya, si w pa ka fè biznis, rale kò w. Yeah, on bagay konsa li ye. Ya, timoun se konsa. Ret branche epi pataje, like paj la, kite kòmantè nou anba videyo a, epi n ap pale. Se on bagay konsa li ye, biznis k ap fèt. Yeah, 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 yeah. Plòp, plòp, plòp. M pull up, wi. On fwa li ye. TLC li ye, tonton. Mouye misye. Nou anlè la, nou anlè, nou wè lakou a timoun, gen bèl pisin la, kote m benyen, fè detant. Pisin nan pa pou mwen sèl, paske gen plizyè moun ki ret nan lakou a, nou konprann. Men kanmenm, mèt gen 10 moun lakay mwen yo ka benyen. Trè pwochènman m gen pou m fè yon fèt la avèk kèk fanatik, kèk coach ki nan TLC, sa k ap soti Kapital, k ap soti Samannan, k ap soti Santiago, ya k ap soti Las Gadelas, k ap soti La Romana, ya k ap soti Boca Chica, nou pral vin fè yon fèt la. Tout moun sa m ap pale nou dwa se moun ki nan TLC. Se pou sa ke m tou kòmanse salye anpil nan yo, konpatriyòt mwen yo, coach mwen yo, ya, espesyalman coach Frito, one love. Coach Frito ap soti jis Ayiti pou vin fete avèk nou la. Ya, nou pral fè yon fèt nan pisin nan la. Tout moun ki nan TLC yo, ki pre nou, apwoche vin jwenn nou, pa bliye randevou a. So, se yon bagay konsa li ye, kominike, n ap pale nan gwoup la. Nou pa ka di tout bagay a piblik, paske gen moun ki ka vini ki pa nan TLC, ou oblije aksepte yo, paske se nou tout se menm, nou konprann. Ya, nou wè la, n ap gade pisin nan, san pwoblèm. Coach Frito, pa bliye, randevou a, san pwoblèm. Coach Milan, m avè w, ya, e Coach Valentina, san pwoblèm. N ap tann nou. Epi, n ap pale, n ap salye coach Milan, nou salye coach Darlene. Gwo bout coach Darlene, n ap salye w tou espesyalman. Chapo ba pou ou. Respè. Nou p ap ka salye tout moun. Nou tout moun konnen ke nou pa tèlman gen tan pou sa, paske nou gen anpil moun nan team lan. Team lan ap vanse trè souvan avèk TLC, nou konnen kòman bagay yo ye. Depi w rive kote w tande de TLC, se zo bagay timoun. Ya, m ap fè yon soti nan lakou a pou montre nou lakou a ankò pi byen. Ya. Yon bagay konsa ye timoun. TLC li ye. La, gen ti seren lapli k ap tonbe. Nou konnen nou pa pè sa, telefòn an nou antoure, ou konprann? Zo bagay. Yon bagay konsa li ye. Yes, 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 yes. Ret branche, abòne, pataje, like paj la. N ap pote plis videyo pou nou, pou nou pale nou de biznis lan ki se TLC Total Life Changer. Plek, plek, plek.